pa janm remake kijan aktè nan fim yo toujou ap fimen? Epi, yo pa janm malad. Ki sekrè ki kache dèyè bagay sa? Ebyen, an reyalite, nan majorite fim yo, se pa sigarèt nòmal yo itilize. Sa yo itilize a rele sigarèt herbal. Se yon sigarèt le pli souvan ki fèt a baz de siwo myèl, jus de fruits, pétales de rose, etc. Donk, nan sigarèt sa yo, ou pap jwenn ni nikotin, ni tabak. Se yon fason pou yo pa detwi sante aktè yo. Epitou pou pa rann yo adikte avèk kesyon fimen an. Pa egzanp, nan Peaky Blinders, aktè prensipal la ki se Murphy, yo te resanse ke li fimen plis pase 3000 sigarèt. Donk, ou imajine w, si sigarèt sa yo te gen nikotin ladan yo, se si, aprè tounaj fim sa, misye t ap vin yon bon akwo a la fimen. Sa vle di, sa ou wè y ap fè nan fim pa toujou laverite. E, konsèy pa m pou ou, pa al pran move abitid jis paske ou wè y ap fè l nan fim. Si w te aprann yon nouvo bagay jodi a, pa bliye abone, pataje epi kite yon kòmantè pou w ka ankouraje travay la.